Bonjour, bonjour, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, je vais parler un peu de français. Paske gen moun ki di m, oh Sarah, sa fè lontan ou pa pale yon ti fransè. Jodi a nou pral pran yon videyo ki gon melanj de fransè, d'anglè, de kreyòl. Nou konn bagay la deja. Aujourd'hui, on va parler de sexe. Yes, sexe. Timoun, fèmen zòrèy nou. Timoun ankò, fèmen zòrèy nou. Jodi a nou pral pale de sèks. M pa kwè ankenn moun inyore sa ki sèks. Menm lè w te yon relijye, menm lè w te yon prèt, etsetera. Ou tout moun konnen, premyèman, nou konnen ke sèks se li menm ki bay nesans, etsetera. Donk, menm lè w pa konn anpil, men ou konnen un peu de sa ki rele sèks lan. Enben, jodi a, nou pa pral pale de sèks an reyalite, men nou pral pale de libido. Kisa ki libido? Libido se sa ki, se dezi seksyèl la, se anvi seksyèl la. Se sa ki libido. Lakay de seri de moun, libido a konn trè elve, tankou kay gason yo. Men kay fi yo, dèfwa, libido an, li konn, ou konn efè yoyo. Semèn sa a, li up, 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 epi lòt semèn nan, li down, down, down. So, kòman libido an ye? Sa k fè libido an konsa? Nou pral konnen. Pou gason an, le pli souvan, anfèt, sa pa rive souvan kay gason. Sa k konn desann libido an, se m ka di, on ti moman de strès, on pwoblèm, men fò pwoblèm nan grav anpil, ki konn fè libido an desann kay gason an. Men an reyalite, libido kay gason pa konn desann. Wi, kay fi libido desann souvan. Twòp abitid fè fi an pèdi libido l. Kè l pa kontan l fè fi an pèdi libido l. Pa gen lajan fè fi a pèdi libido l. Pa gen lajan, razè, fè fi a pèdi libido l. Ok. Ok, kòmsi nenpòt ti moman demosyon ka fè fi an pèdi libido l. Tankou twòp woutin ka fè fi an pèdi libido l. Donk, anpil bagay ka fè fi an pèdi libido li. Ka sa tou, se ka moun ki marye, tankou moun ki ap viv nan kay ansanm, tankou abitid ke yo gen ansanm tout tan, fè yo pèdi libido yo, tankou fi an, se fi an wi sitou, kòmsi fi an, li pa, an reyalite fi pa yon moun ki gen anvi seksyèl tout tan. Li pa sa. Se vre ke lè w renmen yon moun, ou toujou anvi l, ou toujou anvi l, but menm jan gason an li menm nan gade depi w peze bouton an, pow! Epi motè a mache an, fi an dèfwa li konn mande l plis tan. Konsa tou lè fi an kòmsi libido an elve lakay li, ayayay mwen ou pap ka sipòte l, monchè je te garantis. Ebyen jodi an mwen vini avèk kèlke aliman natirèl ke nou genyen nan frigo nou, nan plaka nou, ki ka pwodui libido nou, ki ka bouste libido nou. Donk, men sa nou pral kòmanse kanpe pou mwen mesye yo. Stop la pilule bleue ki pral ba nou maladi pi devan. Stop le Viagra. Stop, m pa konnen, ti lwil, ti grenn nou konn ap pase kòmsi nan pati jenital nou, nou rele yo pwa, nou rele yo sòs, nou rele, m pa konn kòman nou rele yo, diri, mayi moulen, etc. I don't know. But mezanmi, bagay sa yo, yo pa bon. Mwen wè yo fè anpil kanpay. Yo fè kanpay kont depigmentasyon de la peau, ki trè bon. Mwen t ap gade Noir et Fier, mwen te vrèman kontan wè Stéphanie, ki t ap pale de pwoblèm de depigmentasyon de la peau. Ok. Li lè kounye an pou nou fè yon kanpay kont mesye yo k ap gate nati yo nan itilize yon pakèt afwodizyak ki pa natirèl, ki pral bay maladi pi devan. Mesye, se trè byen lè nou gon patnè ki ka satisfè nou, oubyen nou gon patnè, nou vle satisfè l, nou prè a fè de bagay kout ke kout pou nou sa, oh sa, bravo. Men tou gen anpil moun ki fè l a dè fen mechan, ki pa bon. Gen anpil moun ki ap pran dè zeksè, ki se jis pou yo ka fè moun dè zabi. M tande mesye yo di, oh, èske yo ka fè fi abi? Wi, ou ka fè fi abi. Bon, ann fè parantèz lan, se pa ankò le sijè. An nou rantre nan sijè nou an. Stop aux aphrodisiaques, kòmsi ki pa natirèl, ki pral pwodui dè efè segondè ki pral ba nou maladi pi devan. Ok, ann kanpe, an nou pran afwodizyak natirèl pou nou satisfè patnè nou. Let's go! Premyèman, nou genyen chokola. M konnen anpil nou renmen chokola. Wi, mwen menm tou m renmen chokola, men akoz de j'aime trop ma peau, m pa manje chokola souvan. Chokola, menm jan w wè chokola ba w anvi grinyote an, enben se konsa tou chokola kapab bouste libido w. Poukisa? Se paske chokola li stimile glann andòfin yo. Glann andòfin yo se glann du plaisir yo. Donk se sa k fè chokola li se youn nan premye eleman natirèl ke ou ka pran pou stimile libido w. An dezyèm lye nou genyen lay. Lay ke nou konnen ki se yon trè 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 gran antibyotik natirèl. Men anplis de kapasite sa, lay gen anpil kapasite. E mwen si ke m ap prepare lòt videyo pou nou, pou nou konnen kòmsi tout kapasite, tout sa lay ka fè ki bon pou kò nou. Ok, ann rete nan sèks lan jodi a. Lay lan, li se yon trè gran afwodizyak natirèl. Siman n ap mande, ok, bon, kòman si m pral nan randevou galan, ok, m konnen ka gon ti after party aprè, pou m pral manje lay, nou, premyèman, odè lan, epi lay se yon bagay ou pa ka manje konsa paske l ap pike. Kisa nou fè? Yo vann lay nan plizyè jan. Yo vann lay la an poud, yo vann li natirèl, yo vann li tou nenpòt kòman. Kisa w ka pran? Mwen menm, lay se baz tout manje m ap fè lakay mwen. M sonje m ap pale avèk yon zanmi m, li di m, ah, e sa k fè w chofe konsa, ou manje lay anpil? Yes. Lay se baz manje m. Sa se mon ordinateur. C'est mon ordinateur qui me rend la vie dure. Ok, lay se baz tout sa m ap fè. Mete anpil lay lè n ap fè manje. Mete anpil lay nan epis nou. Mete anpil lay nan manje ke nou pral bay mari nou, nan manje ke n ap manje. Nou ka blende li, nou ka mete l kòmsi konsa, mete lay nan manje yo, timoun, mete lay nan manje, mesye yo, medam, mete lay nan manje n ap manje ki pou bouste nou, bouste libido nou, stimile glann andòfin nou, pou nou pa vin bay mesye yo tèt chaje pou mwen. Aprè sa, pou nou pa vin ekri m an kòmantè, Sara, mari m pati, oubyen Sara, mari m ale, kisa m fè, etsetera. Se bay mesye yo manje, epi ba yo le bas ventre. Epi nou genyen le gingembre. Ayisyen itilize jenjanm sèlman lè yo gen fredi, lè yo frèt, lè yo nan peryòd kòmsi kote gen anpil fredi, etsetera. Se sèlman lè sa Ayisyen itilize jenjanm. Hey well. Jenjanm sa ke nou genyen an lakay nou an, nou genyen, nou p ap bwete l, nou p ap itilize l, nou p ap graje l met nan ankenn manje an, enben jenjanm se yon pwisan afwodizyak. Dans le temps, anperè chinwa yo te konn itilize l pou yo te ka satisfè pil konkibin ke yo te konn genyen. Paske nou konnen mesye sa yo te gen yon pakèt fanm vyèj, yo gen yon pakèt madanm, etsetera. Donk, yo te oblije itilize de pwisan afwodizyak ki pou te bouste libido an, ki pou te ka fè yo satisfè medam sa yo. Kisa jenjanm lan fè? Jenjanm lan, li fè yon afli sangen. Sètadi ke li pouse plis san vè ògàn jenital yo. Nou konnen ògàn jenital gason an se yon glann li ye. Donk, tank lè li ap gonfle, tankou jan yo eksplike nou an, se san ki vin gonfle ladan l ki fè li vin rèd byen di jan nou renmen l. Mezanmi, byen di jan nou renmen l lan. Enben, jenjanm lan menm, li fasilite afli sangen an nan aparèy jenital yo. Epi, lòt kapasite ke jenjanm lan genyen, jenjanm lan pèmèt yon ogmantasyon de spèmatozoyid lakay gason an. Li ede gason an pwodui plis de spèmatozoyid posib. Donk, on dirè ke jenjanm se youn nan epis, m pa konnen, yon engredyan natirèl ki kreye pou zafè sèks menm. Epi nou genyen kanèl. Kanèl, depi lontan, nou pa t konn sa, but depi lontan yo te toujou konn. Menm jan w wè lè yo di, tifi sa, kòman l fè cho konsa? Nou ba l manje piman, se menm jan. Kanèl lan, lè w itilize l nan manje w, lè w itilize l, se menm jan l ba w yon chalè, menm jan w wè lè timoun fèk ap vini, yo anlè. Tankou timoun ki manje piman. Enben, se menm bagay lan kanèl. Menm jan w wè efè piman an, li fè timoun nan anlè, li fè timoun nan gade pa gen kote pou l met dèyè l lan. Enben, se menm jan an, se menm efè an ke kanèl lan fè a. Nou wè, yon pakèt bagay ke nou genyen ki nan plaka nou, ki nan frijidè nou, nou pa menm konnen enpòtans yo menm. Nou chita n ap pran bagay pou mete maladi lakay nou. Anplis, nou gen jiwòf. Jiwòf lan menm, bon, se sa nèt. Jiwòf bon pou fatig. Pa egzanp, ou wè mesye a vini la, li sot travay, ou menm ou te gentan sou sa, ou te gentan anlè, ou t ap tann li, ou wè l vini lage l sou kabann nan. Pa annik leve, pran yon ti jiwòf, fè yon ti te jiwòf, epi ba l fè yon ti bwè. Menm kote an fatig lan prale, epi menm kote an, l ap eveye sans li yo, l ap eveye libido a. Se gade w ap gade, w ap wè ti bonòm nan ap kanpe. Pim! Jiwòf se yon gran, gran, menm jan avèk jenjanm, jiwòf se yon pwisan afwodizyak. Mezanmi, kanpe sou pilil ble a, pran jiwòf, pran jenjanm, pran kanèl, etsetera. Ankò, nou gen yon lòt aliman, men ki yon ti jan pi egzotik, ke nou pa jwenn li souvan lakay nou, ke lè nou ale nan restoran, etsetera, ki se kavyè. Anpil moun ap pale de kavyè, ap repete kavyè, men yo pa konn kisa kavyè ye an reyalite. Kavyè, se pa yon pwason an kèlke sòt, men se yon bagay tankou ze yo tire de yon pwason ki, anfèt, de esturgeon. Kisa k fè kavyè chè konsa? Kavyè chè, se paske, kòmsi kapasite pou yo konsève l lan, li vrèman difisil. Se yon bagay ki difisil pou kòmsi yo konsève. E kavyè ki pi chè an, se kavyè, se blan, alò, se blan. Yo rele l ze pwason, but gen anpil moun ki ap pale de li ki pa konn vrèman kisa li ye. Kavyè, mwen menm se pa bagay ke m renmen. Moun fè foli pou li, paske se yon bagay de luxe, but m pa renmen l mwen menm. But m genlè pral renmen l paske yo di m li booste libido m, m genlè pral oblije renmen l, m pral manje l pi souvan. Wi, jan m ap di nou an, kavyè gon gran kapasite, menm jan avèk jenjanm. Kisa k fè li bon pou libido? Se paske li fasilite sikilasyon sangin nan nan kò w, epi tou li fasilite sikilasyon sangin nan mye nan ògàn jenital yo. Vwala. Epi nou genyen les huîtres. M pa konn kòman yo rele zwit an kreyòl non. Zwit! M pa konnen. Zwit gen zenk, li ede pwodiksyon spèmatozoyid, epi li genyen, li bouste testostewòn nou, ki trè enpòtan pou libido nou. Mwen konnen gason ayisyen renmen, se lanbi sèlman yo konnen pou bouste libido yo, lanbi, lanbi. Pandan moun nan di, a, m pral manje yon ti lanbi la. Apa lanbi, nou genyen zwit. E ki trè enpòtan, anplis de bouste libido w, zwit pwodui, ede w pwodui plis de spèmatozoyid posib. Anplis nou genyen myèl. Bon, mwen menm m ta sipoze gen yon moun ki gen yon libido k ap vide atè paske m tèlman renmen myèl, m tèlman renmen siwo myèl. Ok, donk myèl li gen yon gran tenè an oligo-eleman e an vitamin B. Li pèmèt, depi w tande estwojèn, testostewòn, se òmòn de kwasans, òmòn ki pèmèt. Myèl lan trè enpòtan pou pwodiksyon bagay sa yo. Se bagay ke nou genyen deja, men tan nou genyen dè aliman ki ap ede yo devlope plis, ki ap bouste yo plis, li pi bon pou libido nou, li pi bon pou mete ti piman dans le truc. Nou konnen deja. Eh bien, mes amours, merci d'avoir regardé ma vidéo. J'espère que la vidéo vous a plu. J'espère que vous avez appris beaucoup de choses. Si vous avez aimé, vraiment aimé, mettez un petit pouce bleu. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne. Si c'est abonner que vous voyez ici, votre truc est en français, vous abonnez. Mais si c'est en anglais, vous allez voir subscribe. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne et d'activer la petite cloche pour recevoir les notifications. Allez, ciao, ciao, bye bye. À la prochaine pour une nouvelle vidéo. Happy Thanksgiving to everyone. Et Noël arrive. Mouah, je vous aime. Pa bliye Bondye renmen nou plis. Prezans mwen pa pou fòse w, ni sa w pa ta resanti pou m pa p anpeche w. Koz sa k pouse m apwoche w la li efemè, m pa blofe nè, je m nèk tonbe sou kont mwen ti fout tonè. Ala trak, ba lo pye m vle desann nan ti kan w, anba ti vant ou fè matchatcha fè tranble.